Nan ki peyi? Nan ki kote? An Ayiti? M gen anpil. M gen anpil, but m gen anpil. Si m ap kòmanse, San Flate, Anie Alerte, se yon moun m konnen depi lontan, sa se youn nan atis m gen anpil chante avè l. And nan gason, men, moun m anvi chante avè yo, yo pa la ankò. Moun m anvi chante avè yo, yo pa la ankò. Tankou ou wè, tankou gon nèg, bon, yo la, yo pa te pati, tankou gen Shoubou, gen Larose, gen Zouzoul, e pa kou pa nou non, Zouzoul. Ou te konn Chacha, ou pa t konn Sapate ankò. E kiyès ki lòt ankò? Si se nan nouvèl jenerasyon, gason yo m pa anvi chante avèk yo. Paske yo pa ka fè plis pase mwen m ap fè avè yo. Ebyen bon, ok, si m ap pral fè yon mizik ak yon nèg, yon gason nan atis k ap mennen la yo, yo pa ka fè plis bagay pase m si l poukisa m fè l avè yo? Non. E yo pou anvi chante avè m, e mwen k fè l. Ok, jis kite yon motivasyon pou moun e mesye k ap soufri e ki pa ka rantre lakay yo. Dènye pawòl, dènye pawòl, dènye pawòl, Zo. Yon jou l ap jou. Just pran desten yo an men, goumen pou sa yo kwè. Epi aprann viv lavi tèl kèl. Respekte moun, renmen moun. That's it. Epi nèg k ap anmède moun yo tou, ba yon bout. Ba yon bout, ba yon bout. Mèsi. Kontan avè w. Depi lontan, ou di ban m love la, jiska prezan. Big up. Respè. Yes, ok. Yeah. E gitaris la, kote l? Monte. Yeah, m ap jere l. Yeah. Se pa yon danje, mwen pou di w mèsi men, respè. Cool. Ou gen pou mwen tou? Cool. Wi. Talè, ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan. Ok. Ouais.